Pyès? 10 000 òm. Ah, ebyen moun sa yo. Tout moun ka wè l, moun ka pa renmen reyaksyon an, jan l sonnen an, li sonnen tankou m t ap pale avèk 10 000 òm. M eskize m avèk 10 000 òm. So, sa k fèt la, li parèt yon ti jan lèd, pandan ke se pa, pandan sa nou met nan tèt nou an, se pa sa l ye, but nou travay li, nou mete l jan nou bezwen l lan. Nou travay li, nou mete l jan nou bezwen l lan. M pa gen pwoblèm ak sa non. M pa gen pwoblèm ak sa. M rele 10 000 òm, mwen ekskize m avèk 10 000 òm e mwen vin moute live, mwen ekskize m piblikman jis pou biznis mwen, pou respè m gen pou moun. Paske biznis sa, nou bezwen tout kategori de moun ladan l, nou pa fè tankou nou pran sa, nou pa bezwen sa, nou pran sa, nou pa bezwen sa. Se pa sa l ye ditou. On moun ka toujou panse ke, plis ke nou menm anpil nan nou la ka panse ke nou gen pwoblèm lòbèy, nan bagay Drip Show konekte, mwen nou tou panse ke nou ka fouye biznis pa m nan anndan l, m ap di nou m sorry pou nou paske biznis mwen an li menm, m fè l avèk lòbèy, m siyen lòbèy antanke yon anbasadè. Mwen gen anpil moun ki panse ke plis ke yo gen pwoblèm avèk lòbèy, yo tou panse ke yo gen pwoblèm otomatikman avèk Brain Jones Connection nan. On moun w ap eseye, w ap eseye panse ke ou ka bòykote biznis nou, fè biznis, fè kòmsi fè Jones parèt antanke yon nèg ki diskrimine yon moun, ki pale mal de yon atis, ki met atis la down, mwen panse ke li pa sa ditou. Dayè, moun ki wè m, moun ki deal ansanm avè m, moun ki jis gen yon ti chans ansanm avè m pandan yon 2, 3, 4 minit, yo konn kiyès mwen ye nan reyalite a. M se yon moun ki respekte moun, m se yon moun ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman respekte biznis mwen avèk moun.